Nan non Papa nasyon an, Jean-Jacques Dessalines, nan non tout ewo ki te ban nou lendepandans, nan non Catherine Flo ki te koud drapo nou an, mwen salye chak grenn Ayisyen ki nan peyi Dayiti, Ayisyen ki tout kote. Mwen salye près la trè fò, ki se vwa madan Sara yo ki pa gen vwa. Jodi a, n ap fete drapo nou. N ap toujou fyè pou nou di nou se Ayisyen. Men, fòk nou pa janm bliye sa, gen anpil travay pou nou fè, pou n kenbe fyète sa a. Jodi a, n ap fete drapo nou. Nou toujou fyè pou nou di nou se Ayisyen. Men, fòk nou pa janm bliye sa, gen anpil travay pou nou fè pou n kenbe fyète sa a. Frè m, sè m yo, fyète mache ak aksyon. Sa vle di, nou gen yon gwo bèl istwa pou nou goumen ak tout pwoblèm sa yo. Se poutèt sa, nan okazyon fèt drapo a, Ramsa ak zanmi li yo deside pran lari pou defile. Se pa yon defile pou defile, pou fè bèbèl, ni pou fè moun wè. Se yon defile senbolik pou montre nou toujou fò e nou kapab. Jodi a se yon gran jou nan istwa peyi Dayiti, kote n ap komemore 221èm anivèsè drapo nou. Sepandan, fèt sa a ap komemore nan yon kontèks trè difisil kote Ayiti prepare l pou l resevwa plizyè militè etranje. Sa ki pa fè fyète nou kòm pèp, sitiyasyon sa a lye dirèkteman ak pwoblèm divizyon, chire pit k ap taye banda nan sosyete nou an depi plizyè ane. Komemorasyon 221èm anivèsè drapo sa a dwe yon moman refleksyon pou tout Ayisyen pa rapò ak sa ki reprezante devan nou kòm defi. N ap gade ki pi bon estrateji nou kab mete sou pye pou n rive chanje kondisyon sosyo ekonomik popilasyon an. Spesyalman madan Sara yo, malerezman nou konstate se lè sa a batay aktè politik yo vini pi sere ak sèl objektif akapare pouvwa a. Pandan youn mete tout, yo mete tout kote tout enterè nasyon an. Chak lidè di se yo ki kapab devlope peyi a. Men poutan, Ayiti toujou ap make pa an plas. San yo pa rekonèt inite se sèl mwayen ki kapab fasilite devlopman fèt endepandans peyi a. Ayisyen dwe pwofite 221èm ane egzistans drapo ble e wouj la zansèt nou yo te batay pou n te kreye, pou n mete Ayiti sou ray devlopman, nan konba tout fòm eksklizyon, diskriminasyon, enjistis, ensekirite, lamizè ak ranfòse pwodiksyon nasyonal la. Nou dwe batay pou n gen yon bon eta de dwa ak yon Leta ki la pou defann enterè pèp ayisyen san distenksyon, san pa gen diferans ant moun lavil ak moun andeyò, moun seksyon yo, moun abitasyon yo. Men sepandan pou n gen batay sa a, n ap bezwen kouraj zansèt nou yo, n ap bezwen tou inite pandan n ap pran pwoteksyon pou nou pa vin ènmi pwòp tèt pa nou. N ap chache antant sou tout sa n genyen kòm mezantant e dakò sou sa nou genyen kòm dezakò. Se inite sa a k ap pèmèt nou reprann fyète nou kòm yon pèp. Se menm inite sa a tou ki pral pèmèt nou rezoud pwoblèm ensekirite, lavi chè, chomaj epi ranfòse pwodiksyon nasyonal la. Inite sa a dwe etabli nan mitan tout sektè, prensipalman madan sara yo ki reprezante pilye ekonomik ayisyèn nan. Sa k ap pèmèt yo gen plis mwayen, bon jan kredi ak konstriksyon bon jan mache piblik. Sa ka fèt pou yo mennen aktivite yo an tout sekirite. Nou remèsye tout madan sara, tout ouvriye, tout travayè, tout pwofesyonèl ki deside mete men nou nan pat lan pou n sovgade estrateji a. Yon lòt fwa ankò, m ap di nou, bòn fèt drapo ak tout Ayisyen, espesyalman madan Sara yo. Viv madan Sara ansanm, viv madan Sara, viv drapo nou, viv peyi nou ki se Ayiti ansanm, viv madan Sara, viv drapo nou, viv Ayiti. Mèsi.